vandredi k ap 28 out k ap vini la. Ok, vandredi 28 out k ap vini la, ULCC ta byen renmen tande Pierre Réginald Boulos. Ok, se toujou nan kad dosye Prelona a. Nou konnen yo tande anpil moun deja. Yo tande Youri Latortue, yo tande Chesnel Pierre nan dosye sa. Ebyen, fwa sa a, ULCC ta byen renmen tande prensipal responsab Delimat la, n ap pale de Pierre Réginald Boulos. E se vandredi k ap 28 k ap vini la a, yo deside tande Pierre Réginald, ULCC deside tande Pierre Réginald Boulos nan kad dosye detounman de fon oubyen kòripsyon ki genyen nan ULCC ap travay sou li, detounman de fon nan kad prè ki te fèt nan Lona. Mesye Pierre Réginald Boulos, prezidan direktè jeneral Delimat SA, nan biwo li. Mesye prezidan direktè jeneral, Direksyon jeneral Inite Lit ak Kont Kòripsyon, ULCC, ap enfòme w gen yon komisyon ankèt ki jwenn manda direktè jeneral la ki swete rankontre w vandredi 28 out 2020 a 10 è nan maten nan lokal enstitisyon an ki twouve l nan nimewo 13 ri Sapoti, Pako. Odisyon sa a la pral dewoule otou de prè ona akòde nan kad pwogram batize ONAMAT, ONAFAMA. Ok, se Hans Jacques Ludwig Joseph, avoka, direktè jeneral, se li menm ki pase paraf li anba nòt sa. Gon komisyon ki mandate, k ap travay sou dosye prè ona, kesyon ONAMAT, ONAFAMA, ki ta renmen tande Réginald Boulos vandredi 28 out k ap vini la. Vandredi 28 out. Se yon dosye k ap vanse. Se yon dosye k ap vanse. Dosye sa, gen lè yo pa deside, li pa deside, ULCC pa deside kanpe pou fè dosye sa a. Yo p ap fè bak nan dosye sa. Mwen di w deja, yo tande Youri Latortue nan dosye a deja, yo tande Chesnel Pierre nan dosye a deja, e yo pral tande Pierre Réginald Boulos, e mwen kwè yo tande Extra Market. E yo tande yon sèten Christian de Extra Market deja nan kad dosye sa. Ok? Yo tande yon sèten Christian nan dosye ONAMAT, ONAFAMA, ebyen, ULCC ap pare pou tande Réginald Boulos, ki se prezidan direktè jeneral Delimat SA. Lèzetazini ekri atravè tweet li, li mande pou prezidan Jovenel Moïse ta fè yon ti kanpe sou ansanm pil dekrè, pakèt dekrè. Yon ti nonm lan te ka di sa. André Michel, li pa gen pwoblèm ak Jovenel Moïse k ap pran dekrè, ki bagay dekrè, dekrè pasi pala. Donk li di li pa gen pwoblèm, men Lèzetazini mande Jovenel Moïse pou l fè yon ti kanpe sou pil ak pakèt dekrè sa yo. Ok, li mande pou fè yon ti kanpe sou pil ak pakèt dekrè sa yo. Men sa Lèzetazini di nan tweet sa, li di Etazini ankouraje gouvènman ayisyen an. Etazini ankouraje gouvènman ayisyen an montre anpil limit nan piblikasyon dekrè pou li sèvi ak pouvwa sa sèlman pou planifye eleksyon lejislatif e pou zafè ki gen rapò ak lavi, lasante ak sekirite jiskaske palman an retabli e kapab reprann responsablite konstitisyonèl li. Se Lèzetazini ki frape nan tweet sa. Li kontinye pou di, yon palman ayisyen eli ta dwe gen opòtinite pou egzamine ak andose, rejte oswa amande lwa ki pibliye pa dekrè pou sipòte enstitisyon demokratik peyi Dayiti yo. Se blan meriken ki mande Jovenel pou fon ti kanpe sou pil ak pakèt dekrè sa yo. Li kwè li dwe sèvi avèk pouvwa sa sèlman pou mete pou anonse kilè eleksyon lejislativ yo ap genyen pou dewoule. Demen swa n ap tounen sou dekrè yo. Men kite m di nou trè rapidman, sou de, alò, sou tweet sa yo, n ap tounen sou yo demen swa. E aswè n te dwe pale avèk Vikens Derilus, men n ap pale avèk li demen swa. Men kite m di nou trè rapidman, mwen raple m mwen te di nou sa la deja, gen anpil moun ki te gen ti pwoblèm avèk sa. W ap toujou tande l, e nouvèl la se sa l ye, se konfli l kreye menm. W ap toujou gen enkonpreyansyon pa ou, ou ka toujou pa dakò, men nou menm isi a, depi n gen nouvèl la, n ap ba w nouvèl la. Depi n gen nouvèl la, n ap ba ou nouvèl la. Konsèy elektoral pwovizwa. Si disi aswè a, jedi swa, otorite yo nan pouvwa egzekitif la, yo rive antann yo avèk sektè, si w vle, inivèsitè a, epi legliz pwotestant. Nan wikenn sa a, nou ta dwe gen yon arete k pibliye ki kreye Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Prèske 7 sektè voye reprezantan yo deja, e m gen non. Mwen gen non. Dwa imen gen reprezantan l deja. Mwen gen non. E s on fanm l ap ye. Sektè sendika a. Mwen gen non deja. S on gason ke l ap ye. Mwayennan ke yo ta tounen sou non sa yo ka jwenn egzekitif la. Fanm nan deside, sektè fanm nan deside. Sektè peyizan, yo deside. Vodouyizan, yo deside. Laprès la deside. Selon tout enfòmasyon ke mwen genyen. Oke? E legliz katolik, avan m rantre la nan mikwo a, mwen pale avèk yon gwo chabrak nan legliz la, legliz katolik voye reprezantan l. Genyen 7 sektè ki oke deja pou yo voye reprezantan yo nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. E mwen di nou, si tout diskisyon yo oke, paske inivèsitè kanpe, li pa deside fè, li pa deside flechi li menm. Inivèsitè pa deside voye moun. Fò m di nou sa. Inivèsitè a pa deside voye moun. Inivèsite a pa deside voye moun. Mwen gen 2 non. Mwen gen 5 non anba men m la. Ki al jwenn egzekitif la deja. Pou fòme konsèy elektoral pwovizwa a. Pami 7 sektè. Tanpri souple pa rele m. Kenn moun pa rele m mande m non. Mwen gen yon kloz avèk moun ki pataje enfòmasyon avèk mwen, fò m rèspèkte sa. Fò mwen rèspèkte l. Yo ba mwen non yo pou mwen, pou Jean Ismaël Valestin. E dan lentèval, m ap chèche konn kiyès moun yo ye. M ap chèche konn kiyès ki voye tèl moun, tèl moun sa l ye pou tèl moun. Oke? Ou pral wè nan sendika a, ou pral wè, gen de nèg, gen de òganizasyon ki p ap siyen. Gen de chèf sendika ki p ap siyen. Se estrateji. Men yo adere a chwa a. Pa vre, mesye? Mesye, pa vre? yo adere a chwa a. Donk, raple m te di nou la deja, prepare nou pou n al nan eleksyon. E blan an frape pye, li di Jovenel Moïse, ou te di, se ou sèl apre Bondye ki chèf anndan peyi a. Li te di anndan peyi a. Anndan peyi a. Se sa l te di. Men Lèzetazini di, enben se nou k ap dirije mond lan. Patikilyèman Ayiti. Sispann sou pakèt dekrè pa w yo. Yo rekonèt ou gen dwa pran dekrè. Oke? Yo rekonèt ou ka pran dekrè. Men yo di w yon sèl dekrè pou pran la a. Se dekrè pou fè eleksyon lejislativ yo. Gen anpil moun la ki te plenyen lè Guerrier Henry te di bon, l anonse kanpay, li louvri eleksyon, li an mòd eleksyon. Men fòk gen eleksyon anndan peyi a. Antouka kandida kòmanse, kandida bout mamit, bon kandida, kandida bout mamit, etènèl kandida, kòmanse lase soulye kranpon nou pral gen eleksyon anndan peyi a. Blan vle se nan eleksyon pou pran pouvwa. E atravè twit sa yo, blan an poko nan tranzisyon. Atravè twit sa yo, blan pa nan tranzisyon. Demen swa, n ap tounen sou twit sa yo ankò. Piske nou konnen pwogramasyon an fon li chanje nan men nou, piske gen eleksyon k ap pale Ozetazini, an novanm fò eleksyon dewoule Ozetazini, nou menm nou poko gen, nou poko gen mwa, nou poko gen dat, nou poko gen mwa, men sèl sa n konnen, pa gen kenn garan, nou pa, pa gen kenn eleksyon k ka fèt an 2020 an la.